Mwa dènye la, ou eklate sou entènèt la, sa k pase? Jan m wè w la, ou antre lè de, ou fanm ou gason? Ki mòd bagay sa w pè da? Non, se mande m ap mande w. Ah, mande w ap mande m. Kòmsi, vi pa w, kòmsi, pa egzanp, ou fè fanm, ou fè gason. Non, wè pè da. Paske lè w eklate entènèt la, kite n antre dirèkteman. Wi, antre dirèkteman, paske sa fè m. Dirèkteman. Sa, se de kesyon ke nou ta bezwen abòde, men nou bezwen pou nou jwenn fòmil lan, epi pou m kapab wè egzakteman. M panse se youn nan bagay ki atire w tou, jisteman pou kapab reponn e avèk sa ke w te di sou entènèt lan. Alèz. Lè w t ap pale fwa dènyè, ou te di ke nan wout lan, gen de bagay ki rive w ki regretab. Kisa k te rive w nan wout lan ki te kòm pi gwo regrè, kòm yon moun ki sot Chili epi k ap antre Etazini, ki vrèman make lespri w? Bon, spesyalman moun yo te mal konprann sa m t ap di an, e kòm se yon kesyon poze, m ap fin reponn li avan. Pou mwen, pi gwo regrè m genyen se lefèt ke kote m ap viv yon eksperyans avèk pitit mwen, madanm mwen nan yon wout, e kote w ap mache pye w ap fè w mal, epi w ap gade kote w te ye a, ou t ap viv nòmal, ou t ap viv alèz, epi kounye a ou wè w nan yon difikilte kote ou ka pèdi lavi w, oke, se sa a m te genyen. But, parapò avèk entènèt la te kraze a, se lefèt ke yo poze m yon kesyon, m ap reponn li, men m potko byen elabore. Kesyon sa l te ye? Kesyon an se te, èske parapò yon jèn, ou tande jèn nan tou, ki t ap, ki vini, ki di tout moun ki pase nan wout la, yo fè. W ap pale papa bonm. Non, Minèl. Miguel. Minèl. Ok. Yeah, Minèl ki vini avèk yon bagay pou l jwenn atansyon, pou l moute paj, yon nouvo paj TikTok li genyen. Ou panse se atansyon l ap chèche? E atansyon, paske li gen yon paj deja, epi li bezwen gen yon nouvo paj, e gen dwa paj li gen deja, li pa t fè l isit, li pa ka monetize, li bezwen gen yon nouvo paj TikTok pou ki ka monetize. E li vini a yon bagay ki panse ke li ka jwenn atansyon pèp la, paske moun k ap konsome TikTok yo, oswa moun k ap konsome, Ayisyen k ap konsome rezo sosyo pou le moman, se tout bagay ki lèd yo, tout bagay ki gen rapò a bagay sal, se li yo kouri sou li. Ok, ok, fine. Men kounye a ou menm, kòman ou fè pran nan pyèj pou antre nan menm lojik sa? Mwen pa pran nan pyèj pou m antre nan menm lojik sa, sa vle di se yon verite m ta pral bay, lè m pale de verite a, ta pral esplike kòman wout lan ye. E malerezman, m pa gentan jwenn sifizaman de tan pou m elabore. W ap pale de animatè a pa t ba w tan? Se pa animatè a non, e se pwoblèm nan e bò kote m sòti paske lè yo te ban mwen an, m te gen yon pwoblèm ki pèmèt ke m pa t ka rive a tan. M te gen randevou 8 è, m parèt a 8 è 56, 52. Ok, men menm si pa t gen tan, men èske sa pral etone tou si yo poze w yon kesyon tou, ou vle reponn li paske w ap presipite? Mwen reponn kesyon an paske m t ap fè sa w di an, an menm tan tou m te pase yon kote epi m pa t santi m byen tou. Ou te sou efè alkowòl? Vwala. Kòmsi w te nan, ou bwè kleren? Li pa bwè kleren tankou pou m bwè pa ka, paske se mwen te kondwi pou m ale nan Guy Wewe a, e paske m pa p janm bwè depase tèt mwen, paske. Pinga w vin mete chay sou do kleren non ti Samdi. Non, m pa ka bay manti pè, m pa ka bay manti pè da, ni m p ap vin la pou m vin jistifye pou m, kòman m te ka di sa, pou m di sa m te di a, eksetera. E se lefèt ke erè a e bò kote m, paske lè yo te ban mwen pou m la a, m pa t la. E sa fè w wè ki fè m la a. Paske ou te nan baz ou t ap bwè kleren. M pa t nan baz. Nan baz se yon kote yon gwoup nèg reyini ap bwè. Men si w te nan barbershop pral fè cheve, gon pil nèg, kleren ap tonbe. Non, pa t gen anpil nèg. Se mwen menm avèk pwofesyonèl la ki te la, epi l kontan wè m. Epi. Kleren achte? Kleren se bagay bò tab, gwo bwason. Wè, wè, bwè bwason. Lè w pale de kleren, se bagay ou chita bò tab, yo di, bon m yon vè asosi. Non, gwo bwason achte, epi kontan wè m pou moun mwen ye a, efò m fè nan peyi a, epi. Ki kote w te ye? Miami, e kòman, Gino Barber. Gino Barber? Wi, pwofesyonèl la. Wè. Epi misye kontan wè m, resevwa m avèk de bagay, youn ble, youn blan. Ou melanje tou lè de? Wi, melanj ap fèt, respè ap bay. Kiyès ki kondwi w ale nan studio a? Mwen menm, m p ap janm depase tèt mwen. Mwen menm, m konn ki nivo. Men ok. Sèdi ou konn nivo, sèdi ou pa t sou? Non, m p ap janm fè erè sa. Ok, kijan w fè rive w di ke se kleren, se efè alkowòl ki te fè ke ou t aksepte pou di ke ou te viv de moman difisil nan wout lan? Non, m pa t janm di bagay konsa. M pa konn si w wè videyo a, yo just poze m yon kesyon epi yo di, èske sa mwen tande moun sa m ap di w lan di an, èske genyen l vre? Alò, se kesyon sa Ti Gi te poze w? Ye, kesyon sa l poze m. Mwen di wi. Epi m pa gentan fin bay detay pou m esplike kòman. Ok. Mentnan m pral ba w posiblite pou eklèsi tèt ou. Mèsi. E fò w clean sa. Ah, e pou sa m la. Ou pral bezwen, m pral bezwen konnen èske w viv moman nan wout lan pandan w ap soti Chili vrèman gen yo yo vyole medam yo. Pran ti dlo, pran ti dlo paske la fò w alèz. Jan w wè m toujou di l lan, mwen pa ka bay manti, paske m se yon gwo platfòm, mwen m pa wè sa avèk 2 zye nan tèt mwen. Paske yo pa t vyole ni madanm ou ni pitit ou nan wout. Non, m pa wè tou yon lòt moun bò kote m ki viktim, oswa yon lòt moun ki te nan menm pakou avè m viktim de sa. Men, jan ke ou tande sou rezo a, jan ke ou tande moun ap di an, se konsa m tande l. Mwen antanke moun ki fè wout lan, m pa viv yon bagay konsa. Nan pasaj pa w lan, pa t gen anyen absoliman ki te rive? Non. Ni vòlè te kanpe w nan wout, ni te moun ki te vyole moun ki te avè w? Non. Ok. Men ou konnen ke gen de fanm yo vyole, gen gason tou yo vyole nan wout lan. Èske ou konn sa? E pou fi, wi m konn sa, pou gason, li difisil. E m vle esplike w kòman sa ka rive. Eksplike sa. Trè byen. Mèsi. Lè w nan wout sa Pèda, tout vòlè ki nan raje a, prensipalman yo fokis sou yon sèl bagay, lajan. E tout Ayisyen k ap pran wout sa, se Ayisyen ki pran wout la avèk kòb. Gen 2 nasyon ki pa pran wout la a kòb. Gen youn menm sa li menm li pa mache a yon goud. Sa t rele Venezelyen an. Avèk Kiben yo. Yo pa mache a kòb. Wè Ayisyen, sitou pou sa t sòti Chili, tout gen kòb. Dayè, depi moun nan fin rive yon kote t rele Nikokli pou pran bato, pou al Stat pou pran raje a, moun nan tou di li mache a 250 dola, 300 dola, li mare l plizyè kote, chak kote l rive, pou l bay. Pou l ap lonje oswa l mete l yon kote vizib pou vòlè a wè l. Se te pou l ka fè wout la. Pou l ka fè wout la. E w ap wè, nan wout sa a, depi w se Ayisyen, etranje yo vle mache avè w paske yo konnen ke Ayisyen pa konn fè wout sa san lajan. Se posiblite sa m pa t gen pou m te esplike bagay la. Ok, now ou gen tan la jodi a. Oh, m nan po m, m gen tan, e m p ap prese, m ap esplike bagay la jan l ye. M pa vin la. Ou pa sou efè alkowòl? Non. Ou sou dlo? M pa konn si sa gen ladann, men. Ou sou dlo? Nòmal. Yeah. Bagay ki rele vyole gason, se pa yon bagay ki fasil ditou, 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 ditou. Pou yo ta nan vyole gason. Gason. Men m p ap di yon fi non. Sa pral depan de kòman w ye, kòman, ki stil de rad ki sou ou. E sa fè w ap wè, Kòpilans ou. Yeah, e sa fè w ap wè depi fi a pran wout sa, l mete l nan yon eta, menm si w te wè l bèl pase lalin, depi l pral atake wout sa. Deplorab. Deplorab, rad sou li, cheve l pa penyen, ou wè l tankou moun fou. Se pa moun fou vre, se fason yo itilize pou yo ka pase wout la. E menm fi k ap viktim anba wout sa, menm jan w konn tande timoun 12 an, 14 an viktim, fasilman se pa ayisyèn, se venezyelyèn yo. Pase moun sa yo, yo pa fè wout la avèk kòb, pase yo pa gen kòb. E lè yo rive nan yon sitiyasyon vòlè ap fè pewòl, li pa jwenn anyen sou yo. Li vyole w, li pran w tabak. E medam yo, wi. Li goute mant. Lòt nasyon, ye, li fasilman. Li goute mant medam yo. Wè, men, se pa, bagay sa pa rive, pase m ap redi sa ankò. Vòlè yo nan raje a, dèyè kisa, sa yo fokis sa l rele lajan. Yo pa tankou anba raje a di yo wi, jodi a la fò m kraze 10 fanm, fò m kraze 20 fanm. Non. Spesyalman yo fokis sa t rele lajan, lajan. Se pou sa yo la. Ok. Nan ligne paw lan ou menm, ou fè rankont kote vòlè ap mande moun kòb, ap pran kòb sou moun nan lawout. Èske ou fè sa? Non, m pa jwenn. Sa vle di ou fè wout paw la dwat? M di Bondye mèsi. Men se pa pase m pi bon non, anyen pa t ka rive m non. M dakò. Men m fè wout la dwat. Sa vle di m pa vle vin tankou parèt, tankou m se sen, m ap klin tèt mwen, tankou lòt moun yo ka viktim, mwen menm m pa t ka viktim. Non, chak moun gen chans yo. Mwen menm m pa gentan viktim. Se pa pase m pi bon, oswa m pase m orijinal, oswa paske non. Chans pa m. Alò jan anpil nèg ap di ke gen de nèg ki viv yo wè kote ke moun nan wout ap vyole pitit moun, moun ap vyole madanm yo devan yo, y ap vyole gason, ou menm nan ka pa w la, ou pa t viv sa. Non, m pa viv sa. Men kote pale sa ki vin fè ke ou menm ou konfime, e menm sa lòt flannè a di ke, oubyen pou nan bil paj li, fè konprann yo te vyole l, misye gen de non ke l site. Yeah. Èske w pa janm rekonèt yon moun ke yo te vyole nan wout lan? Menm avan w ni apre w? Non. Jan w ap tande sou entènèt la konsa. Menm jan e jèn nan ki bezwen fè views oswa l bezwen moute paj li, li annik parèt sou rezo a. Pase m ap di w sa, se sa, se sa nou genyen moun yo konsome plis. E li annik parèt, li bezwen bil paj li, li bezwen moute paj li, epi l parèt, li lage. Epi sa enterese w, sitou si w pa t vle wè moun Chili, sitou si w te gen yon pwoblèm epi w kòmanse ap share. Epi w santi sa, wi, se sa w te bezwen paske moun sa yo, yo dis yo dat. Men mwen m pa viv sa, jan w tande a e konsa m tande.